Jodi a la, vini nou wè sa k gen nan kwizin nan ansanm avèk mwen, mes amours. Jodi a la, nou deside fè yon diri blan avèk legim. Ebyen la, nou genyen tout bagay pou nou kapab fè legim nan la. Nou genyen militon, nou genyen berejèn, nou genyen papay, nou genyen bwokoli, nou genyen fèy, nou genyen kawòt, nou genyen chou, nou genyen berejèn. Epi la, sa se vyann nan kote ke nou te prepare li depi yè pou bon asid te kapab rantre ladan li, mes amours. Nou kapab wè la bon asid. Depi m pral fè legim, mwen toujou renmen prepare vyann mwen depi nan aswè pou demen si Dye ve, pou vyann nan kapab gen bon asid rantre ladan l. Ok, mes amours. Ebyen la, mes amours, ann ale, ann al swiv ansanm avèk mwen kòman ke mwen pral fè diri blan sa avèk legim nan la. Ok, mes amours. Gade, oh, m bliye, m pa di non, m bliye non sa, mes amours, nou kapab wè la. Legim sa, yon pakèt bagay ladan l ki bay bon vitamin. Ok, ann ale, mes amours. Ok, mes amours, la nou fin kale legim yo, nou byen lave yo. Ok, kounya la nou prale toufe li pou li kapab kwit. Men mwen renmen toufe legim mwen ansanm avèk vyann mwen. Lè sa legim nan gen yon bon gou lè w toufe l ansanm avèk. Sa se chou a kote ke nou te gentan mete l anba. Mwen renmen mete chou a anba. Mwen renmen mete chou a anba legim nan. Li kapab pi bon. Kounya nou pral toufe legim nan, mes amours. Mommy will bring you some chicken. Ok, mes amours, la nou fin ranje legim nan. Oh my God, ou pral di legim nan pap kwit? Pou w ranje yon chodyè legim konsa, fòk ou te konn bouyi veritab andeyò. Wi, fòk ou te konn bouyi veritab. Mwen menm m sonje lontan, lè m te andeyò, mwen te konn bouyi yon pakèt, yon gwo chodyè veritab pou manman m fè tonmtonm. Fòk ou te ka ranje yo byen pou w ap mete 10 veritab, 7 veritab nan yon chodyè, fòk ou konn ranje yo byen pou l kapab pran chodyè. La ou kapab wè la nou fè l yon fason pou l pran tout legim yo. Ok, se chalè ki kwit legim. Menm jan tou se chalè ki kwit veritab. Ok, la kounya la nou fin ranje li byen ranje. Sa se yon ti piman dous nou mete bouyi ladan l, piman dous wouj vè. Ok, kounya la nou pral mete li kwit, nou pral toufe l, epi pou nou kapab mete li kwit. Ok. Ok, mes amours, la legim nan fin bouyi, kounya la m pral pile l. M pa konnen si nou fè yon remak kote ke nou te wè legim nan te vrèman wo, men m kouvri, m pa t ka kouvri l, e kounya nou kapab wè jan li bese. Ok, kounya la li gentan fin bouyi, mwen prale pile legim nan. Legim nan pa fè anpil tan sou dife a pou l kwit paske m te byen toufe li. Ok, kounya la nou pral pile legim nan. Ok, mes amours, nou fin pile legim nan, kounya la nou pral fè legim nan. Nan yon chodyè nou mete cho epi nou ajoute lwil ladan l, ok. Epi kounya nou ajoute yon ti epis nan chodyè la, ok. Ok, mes amours, pandan epis la ap fin fri, n ap ajoute yon ti, mwen prèske pa fin. Nou ajoute yon ti magi. N ap ajoute yon ti poud paprika. N ap mete. sèl, n ap met tout bagay fri ansanm. N ap met yon ti pat tomat toujou pou legim nan ka gen bèl koulè. Kounye a la, kisa n ap fè? Nou ap mete vyann yo pou kapab pran koulè. Yon gwo zo ladan tou. Mwen renmen lè legim mwen gen zo, anpil zo. Se zo k fè legim yo. Kounye a la, n ap kite l pran koulè avèk pat tomat la, mes amours. Ok la, mes amours, nou kapab wè vyann nan gentan pran bèl koulè la. Nou kapab wè. Alò, diri a te gentan pare, mes amours, cheri a te gentan prepare diri a pou mwen, ou konnen gason. Se pa tout gason ki ka fè legim. Mwen pa t la e ke mwen t al travay e ke m jwenn li fè diri a, li di cheri w a fè legim. Kounye a la m fè legim nan, li menm li fè diri a. Ok mes amours, la kounye a la nou prale ajoute dlo vyann nan. Mwen pa mete okenn dlo frèt ladan. M pa renmen lè m ap fè legim mwen pou m mete dlo frèt. Sa se dlo vyann nan, ok, m ap sèvi avèk li. Mwen mete l ladan. Paske legim nan anpil. Kounye a la sa m ap fè, mwen fin mete legim nan dlo a, m ap kite l fè yon ti bouyi avan ke mwen mete legim nan. Ok mes amours, la sòs la bouyi. Nou kapab wè la li vrèman pwès. Sòs la vrèman pwès, nou kapab wè. M ap goute l pou mwen avan ke m mete legim nan. Ok, m wè tout bagay ok. Kounye a la m ap mete legim nan. Pakèt legim. Ok. M panse lè l fini, mes amours, n ap pote rezilta pou ou. N ap mete li sou fe dou pou li pa brile anba. Et voilà, mes amours, men rezilta. Legim nan si tèlman bon, se pa ti bon, mes amours, m pa kache di nou, bagay sa si tèlman bon, anfen. Diri a si tèlman bon tou, menm si se pa mwen menm ki fè diri a. Diri a gon jan li lach. Li lage kò l, m sezi, m poko janm sezi konsa. Antouka, mes amours, nou di w mèsi a ou menm ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje, ki toujou kite de kòmantè pou nou, nou di w mèsi pou sa. E si te pou la premyè fwa w ap gade videyo a, nou gentan di w byenvni, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye, se pa lè tout moun fin gade, aprè ou menm pou gade. Nou gentan di w mèsi davans. Ok, ou kapab kite nan kòmantè yo, di ki kote ke w ap gade nou pou nou kapab kite yon salitasyon espesyal a ou menm. Bizou, an pwochèn videyo. Bye bye.